Se idantifye pwoblèm yo pou nou patisipe nan devlopman katye nou, zòn nou, rejyon nou. Si nou chita ap tann Leta, Leta kote m ye a nan palè a, nouvèl sa k ap pase bò isi a ka pa janm rive kote m. Se enplike nou, se pran desizyon, se jwenn chemen an atravè yon ministè ki rele ministè enteryè kolektivite ki jodi a vin jwenn nou, chita avè nou, ban nou yon wout pou nou rive antre anndan l pou n ka pote devlopman lakay pa nou. Evite biwokrasi a e lantè a, nou jwenn diferan jan ke n ap fè pou nou ka debouse lajan kanmenm. Pa egzanp, mwen sèten ke nou konnen ke 3 ou 4 jou de sa, lendi, mwen te Sendomeng e nou kreye yon fon, yon fon kote ke lajan ke Sendomeng dwe Venezuela, lajan sa pa rantre. Ke nou rele fon petwo, fon bolivaryen an, e kòb sa a nou gen dwa depanse l pou nou fè des projets de grande envergure pou il la menm, sa vle di ke se pwojè sou bò Sendomeng, ke se pwojè sou bò Ayiti. Donk, lè w ap sèvi avèk fon sa yo, petèt gen des moyens ki ka evite ke ou pase pa biwokrasi loud la. Donk, nou gen mwayen pou nou fè des bagay kanmenm.